Salut à tout moun, bienvenue sur Haiti Learning Channel. Jodi a nou pral pale de yon sijè ki trè enpòtan. Kijan pou nou pwoteje tèt nou ak fanmi nou nan ka genyen lagè oubyen gwo kriz sekirite. Se pa pou fè nou pè non, men se pou n ede nou prepare. Donk, premye bagay se rete enfòme, swiv nouvèl serye, tande radyo lokal oubyen sous ofisyèl yo. Si se pa gouvènman ki di nou yon bagay, pa kwè l, pa panike. Pa kouri dèyè rimè sou rezo sosyal. Rimè ka mete panik nan kè moun. Dezyèm bagay, prepare yon sak ijans, sa rele emergency kit. Chak fanmi ta dwe gen yon sak ijans pare lakay yo. Nan sak sa a, kisa yo ta dwe mete? Dlo pou omwen 3 jou, manje ki pa bezwen frijidè pou l konsève, medikaman, flach ak pil, dokiman enpòtan, ti lajan kach. Paske lè gen ijans, ou p ap gen tan non al chèche bagay, kòb, etsetera. Twazyèm bagay, rete an sekirite lakay ou. Si gen dezòd oswa gen tire, rete andedan kay ou. Fèmen pòt ak fenèt. Rete lwen fenèt. Sekirite w pi enpòtan pase nenpòt lòt bagay. Katriyèm bagay, fè yon plan pou fanmi an. Dakò, mete nou dakò sou yon kote pou nou rankontre si nou ta separe, si gen kouri. Chak moun fè yon bò. Asire timoun yo pou yo konnen kijan pou yo fè, si nou Ozetazini pa egzanp, 911, pou nou fè rele nimewo ijans yo. Pale avèk timoun yo pou timoun yo pa pè, pou yo pa panike. E finalman, sonje byen, preparasyon, lè w ap prepare, sa pa vle di pou panike. Li vle di sajès. Donk, si w jwenn videyo sa a itil, fè yon lòt gen opòtinite a tou pou yo kapab wè sa. Like epi pataje. Mèsi paske w aprann avèk nou e n ap wè nan yon pwochèn videyo.